Hey guys, mwen kontan avèw pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Mwen pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan paske gen anpil moun ki toujou ap mandem KineMaster ansanm avèk CapCut kiyès ki meyè aplikasyon pou kapab fè montaj videyo sou telefòn ou. KineMaster ansanm avèk CapCut pa gen anpil diferans. Men sèl diferans ki gen antre 2 aplikasyon sa yo se ke ou antre, ann antre sou KineMaster avan. Ok. Pran ti pasyans, si w potko abòne, abòne. Ou pa pèdi pyès nan videyo n ap lage sou chanèl la. Ok. La nou sou li. Nou sou KineMaster a. KineMaster se yon bèl aplikasyon pou kapab fè montaj videyo. Mwen fè plizyè ane se sou aplikasyon sa m ap fè montaj videyo sou telefòn mwen zanmi m. Men aplikasyon an. Aplikasyon sa gen yon pakèt avantaj. Mwen prefere si m ap fè videyo YouTube oubyen Facebook mwen prefere sèvi ansanm avè l pito. Paske mwen jwenn yon pakèt opòtinite ladan. E sa k pi enpòtan nan KineMaster a, ou pa bezwen entènèt pou kapab fè montaj videyo. Lè ke w ap anrejistre videyo a tou lè w fin fè montaj la, ou p ap bezwen entènèt. Diferans sa ki genyen antre KineMaster avèk CapCut la. E lè w rive sou CapCut la, an nou eseye klike sou li pou nou wè. Lè w rive sou li, pou w kapab fè yon montaj videyo sou li, fò ke entènèt ou konekte. E pa kont ou ka anvi fè yon montaj videyo, epi ou pa gen entènèt, ou deside fè l sou KineMaster. M ta konseye w zanmi m, si ke telefòn ou an gen espas, toujou gen tou lè 2 aplikasyon sa yo sou telefòn ou paske chak gen itilite pa yo, paske gen dè opsyon mwen plis renmen nan CapCut pase KineMaster ki plis update ke KineMaster, men tou lè 2 aplikasyon sa yo bon. Mwen prefere si w ap fè videyo titoryèl e travay sou KineMaster pito zanmi m. Si w ap fè lòt videyo TikTok, lòt ti montaj trè trè fasil e ki pap pran twòp tan bagay sa yo e travay sou CapCut pito. E nou kapab di konsa e KineMaster a se yon aplikasyon ki pi fasil menm lè ki wap mete bouton abòne a sou videyo yo, ou mete sa pi fasil. Mèsi paske w te gade tout videyo a zanmi m, si w potko abòne, abòne pou w pa pèdi pyès nan pwochèn videyo nap lage sou chanèl la paske nap toujou lage videyo pou ou, ede n pataje videyo epi ban nou ti pous ble a zanmi m, toujou like videyo nou yo, sa vrèman enteresan pou chanèl la. Tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo.